Poukisa w gen pwoblèm pou moun ki prale kouri kite lavi w? Gen de moun Bondye oblije fè yo ale poutèt lè benediksyon an deklannche pou yo pa di se gras a yo menm. Lòm nan lè l ede w, li toujou vle pou mache tèt bese devan l menm lè l t ap fè w bagay ki mal. Ou panse benediksyon sa ke Dye pral bay lavi w la, li pral pèmèt ke yon moun pale ladan l? Gen de kote Dye prale avè w an verite, li pa pèmèt menm manman w a papa w patisipe ladan l. Ou pa bezwen pè, paske Bondye, li pwomèt ou, menm si manman w, papa w abandone w, li la, l ap chanje estati w, l ap chanje w de direksyon. Ou pa gen pou enkyete w pou moun ki pa vle wè w, ou pa gen pou enkyete w pou moun k ap kouri kite lavi w. Kite yo ale. Se pa yo ki enèji a. Enèji a se Bondye. Se pa yo ki solisyon an. Solisyon an se Bondye. Yon sèl bagay ke w bezwen konnen, e m fè w kado grenn fraz sa jodi a, À qui perd tout, Dieu reste encore. Peu importe, tout moun ki prale, kite yo ale, paske ou pa ka kenbe yo. Menm si w ta fè tout sa w fè pou ta kenbe yo, y ap still toujou ale. Men yon bagay ou bezwen konnen, anndan sa w ap travèse a, rete konfyan. Paske moun k ap leve w la se Bondye. Paske moun k ap pase avè w la se Bondye. Menm lè tout moun abandone w, Bondye kanpe e l va delivre w. Rete nan prezans Bondye, rete fokis sou Bondye e w ap wè laglwa li manifeste nan lavi w.